Bonjou, bonswa. Sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Ebyen se Good News ki tounen avèk yon lòt nouvèl pou ou ankò. Kote ke n ap chèche pou nou kapab enfòme ou de tout sa k ap pase dans le monde entier. Ebyen nouvèl ke nou gen jodi a li pa lòt ke estranje li a, gouvènman chilyen an gen yon bono bonus ke yo ap ba l. Men se pa tout moun an jeneral k ap ka jwenn li, ou kantite moun k ap ka jwenn li. Non plis de kantite moun, moun ki elijib pou kapab jwenn bono sa. E anndan bono sa ankò gen yon lòt prè ke yo fè. Men lòt prè ki fèt la, se yon lòt videyo ke nou pral vini ansanm avè l pou nou kapab di w ki prè ke li ye. Men premyèman n ap genyen pou nou swiv ansanm avè m nan videyo sa, kijan pou moun pou fè pou kapab retire bono bonis sa. L ap kòmanse, se yon moun k ap touche de 400 mil pi plis. Li te mèt te 399 990 peso ou p ap ka jwenn li. Ok. Premyèman, de premye out jiska 31 out nan ane 2020 sa kote n ap pale la. Ou kapab enskri sou sit entènèt sa w ap gade la nan ekran an. W ap klike sou li epi w pral fè tout sa ke yo mande pou fè yo. Yo pral ba ou yon fòmilè pou ranpli. W ap ranpli l nan sans ke yo mande nan tout kondisyon yo. Y ap mande w dokiman pou bay, ki se kanè w epi RUT ou, avèk nimewo seri ki adwat sou kanè an. Lè sa w ap genyen pou rantre nimewo sa a, k ap di konsa ke li valide. Menm si kanè w te ekspire, w ap kapab fè l. Ok. W ap monte sou sistèm nan. Lè w fin enskri, yo ap tou di w si w kalifye pa rapò a done w. Men ki moun ki kapab jwenn 500 mil peso sa a? 1, Moun nan ane 2019, a moman sa a, kote ke n ap pale ansanm avè w la, k ap touche 400 mil peso pou rive 2 milyon peso. 3, Moun ki pèdi travay. 4, Moun travay yo kanpe kontra yo o mete kontra yo an sispansyon. Ok. Mesaj ke yo fè pase a. Kounye a la, anndan mesaj sa yo, men kisa ki vini. Kontra ou an kou depi w ap touche 400 mil peso, de 400 mil peso pou rive 2 milyon peso w ap kapab. Ok. Apre ou fin mete done ou, sistèm nan ap tou di w konbyen kòb y ap ba ou. Epi nan 10 jou, y ap fè w jwenn kòb la. Se jan ke wè nou di w la. Nan sans sa a, w ap kapab pou rantre nan sit la. E n ap kite sit la nan deskripsyon videyo sa ankò pou ou ki bezwen rantre. Men dèfwa ou konnen gen anpil moun ki sou sistèm yo. Lè moun sa ap rantre, moun sa ap rantre dèfwa li konn vin lan. Mwen menm pou m di w byen se pa de pèsiste mwen pèsiste yè swa pou m kapab resi rantre sou sistèm nan. Men m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou pou m kapab eksplike nou de lòt prè ke yo gen pou fè an ki se 600 mil jiska 1 milyon 900 mil peso yo ap kapab prete w men se apre ou fin retire bòno sa. Mezanmi, nou konnen jan sitiyasyon an ye deja, pa dekouraje, lè ke nou rantre sou sistèm nan, pran san nou paske nou konnen gen anpil tramite k ap fèt sou sistèm yo. Mwen menm, mwen m la pou m enfòme nou, pou chèche nouvèl lan kèlkeswa kote ke l te ka ye pou nou pote l ba ou. Ebyen se nouvèl sa ke nou te pote pou ou jodi a. Si ke w apresye jès la, w ap fè nou wè sa avèk yon pous anlè, yon kòmantè. Epi w ap pataje, abòne chanèl la, si w gen moun ki poko te fè sa, fè yo fè l, epi n ap vini avèk tout lòt nouvèl pou ou. M pral enfòme pou m kapab jwenn rès rezilta sou zafè prè ke yo gen pou fè a. Men, an nou kontinye ansanm avèk sa. Mèsi bokou paske ou te pran leswen, ou te pran letan pou w te kapab abòne e tande mesaj yo ke n ap fè pase sou chanèl Good News lan. Mèsi bokou, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.